Jessica se yon jèn fi ki pran desizyon san reflechi. Li bliye si chak desizyon ke w pran nan vi an gen konsekans li. Demwazèl. Bonswa. Bonswa. Kijan w ye? M anfòm wi. Bon, m pa konn si sa pa deranje w afè ke w ap pase m kanpe. Pa deranje m non. Fon ti segonn silvouplè. Non pa m se Emson. E ou menm? Jessica. Bon, m panse se la l te di, ban m gade. Alo? Jega, men m devan baryè a wi. Anben oke, m ap tann ou. E ou konnen, m pa moun zòn nan, m fèk vin nan zòn nan. So, se yon chèk m te bezwen chanje, but m pa konn kibò m ka chanje l, èske ou ka refere m yon kote silteplè? Oh, pa gen pwoblèm non. Bon, pou m byen di w, kòm e nan zòn nan m abite, ou ka ban m fè l pou ou. M pa konn si sa ap deranje w paske ou fèk rekonèt mwen, ou ka pè m. M pa konnen. Non, sa pa. Men m t ap rann ou sèvis la. But sa p ap deranje m non paske m bezwen l ijan. But èske ou ka akonpanye m oubyen nou pral ansanm epi tou n a fè sa? Wi, pa gen pwoblèm non. Ok. Avèk nou. Men bon, kòman w ye? Anfòm. Men non. Ou wè jan m ba w kòb mwen fasil. Bon, pa gen pwoblèm non. Nenpòt lè w bezwen l la, ou mèt just fè m sin epi m ap ba ou l. La sou tout lè m bezwen l, ou pa fè djòl mwen non. Ah, ou pa konn kiyès mwen ye deja? Kiyès ou ye? Ah ben ok, mèsi wi. Dakò. Kasou, kòman w ye pitit? M la wi cheri, m pa janm wè w, ou pa janm rele m, ou pa vin wè m. Ah, m la wi pitit, pa gen tan. W ap fè sa k bon. Se pa sa pitit. Ann kite bri a m pa pratik. Ban m di w pitit. Bon, jan m wè Adjè a la, ou panse l ka regle yon bagay serye pou ou? Oh, poukisa w ap di sa? Nou menm medam parèy mwen sa, konfè, nou renmen nèg pou enterè. M pa renmen nèg pou enterè non, m byen renmen l cheri sou wè sa. Li byen renmen m tou. Ah, mwen misye pa ka regle anyen pou ou, li pa ka itil ou anyen. Bon, ban m di w Sa k di w sa? Ban m di w pawòl. Bon, kounye a la, si lekòl ou pa ka peye, manman w pa gen ase mwayen pou l ta ede w nan de seri de bagay, èske w panse misye pral ede w? Oh oh, l ap vin ede m demen kanmenm. Oh oh. Nan demen sa pitit. Hehey! W a gentan mouri. Oh, mwen renmen zòt, al ban m tout love m merite. Li renmen m, mwen renmen l tou. Ou renmen l menm? Se ban m m ap ba w. No, no lajan, no love. Hey, men m pa konsa cheri, m pa konsa. E manman m ban m tout bagay mwen tou. Manman m ban m tout sa m gen bezwen, li peye lekòl mwen, ban m tout sa m gen bezwen. M pa bezwen anyen non. Jis m renmen l, li renmen m tou, ki pwoblèm ki gen nan sa? N ap travay ansanm demen se pou n rive, se yon pwoblèm li ye? Oh. M pa di sa pou ou non pitit. Mwen m di w si m te nan plas ou men sa m t ap fè e men kijan m t ap ye. Ou toujou ap ban m move konsèy. Ah, m pa ba w move konsèy non. Wi, move konsèy li ye. Oh. E sa ou menm ou gen de twa nèg la? Men m pa konsa. Cheri, hehe, m ap byen pase. Non cheri, mwen renmen l. Mwen renmen l, li renmen m tou, li ban m tout sa m, li ban m tout love m bezwen. Ah. Epi pitit, m gen yon ti randevou la, m pa ka rete non pitit. Toujou gen randevou ou menm. Pitit. Ou menm chache w ap chache, lajan w ap chache. Mwen menm m byen renmen mennaj mwen, li byen renmen m tou. Mama, m pral sòti wi. Fò ta ban m yon ti kòb wi pou m met sou kòb machin mwen la. Ou konnen pitit mwen, mwen pa gen kòb. Ti komès pèpè a pou m ta mete deyò jodi a pa gen afè. M pa gon kòb, m pa gon goud non manman, m pa gon goud. Ti komès pèpè sa vre, fò nou chanje l wi. Nou pa gen le chwa non, kisa w vle m fè? Ebyen manman, so se travay pou m travay. M ap travay e m kwè Bondye ap ede m gen fòs e l ap fè m jwenn travay tou pou m retire w nan ti komès pèpè sa. Dakò manman? M pa rete non m ale. Dakò. Ok. Ok. E vini m pale w non. Men manman. M aprann ke manman demwazèl la te vin fè gwo pale anpil isi a, pa vre? Sa m wè a, ou kwè se vre? Sa m ap gade ak zye pa m nan. Hey! Men manman m, wouch! Li tou fè m pè, gade. Gade, mesye, pa touche m, pa touche m, mesye. Pa touche m. Epi mache m, mache. Oh, manmi, pa fè m, mache m. Se t on erè. Se t on erè paske m pa t panse sa t ap vin fèt. Men, m pwomèt ou sa p ap refèt ankò. Ou dakò, manman? Ok, pitit mwen. Yon sèl bagay, chache mezi pye w. M dakò, manman cheri. Dakò. M ap vini. Dakò, cheri. Dakò. Cheri, ou konnen depi aprè, depi lè m fin pot kòb la ba ou a m pa sispann panse avè w. Byen vre? Oh wi, m te tèlman anvi wè w. Mwen menm tou, e m te panse avè w. Kòman w ye menm? Trè byen, e ou menm? M anfòm mwen. Sa k pase? M la m poze. Ou bèl wi. Mèsi. Ti chita. Sa w pot mwen la? Ah, m pa pot anyen pou ou non. Se vre? Ah, m te tèlman swaf mwen bezwen. Sa w gen la? Violetta. Papa Jessica? Kote yo ye la? Men yo. Sa w ap fè la? Ebyen al kote yo al mande ki sa y ap fè la, paske kote sa kote de moun nan, men ki vin la. Epi, e konsa w te anvi wè m nan? Ah, m te anvi wè w men m konnen. M pa gen anyen, m pa pot anyen pou ou. Ah, ben ok. M sere kado a pou ou. Ben ok. Depi m wè w prezans ou sèlman sifi m. Ok. Ret tann mwen la, m pral koze w. Ok. Hey! Jessica, sa w ap fè la? Oh sè m apa w te la? Pa rele m sè, pa rele m sa, se sè, se yon kesyon m poze w, reponn mwen. Konn sa n ap fè, wè m jis chita sou li, m ap pale yon bagay ansanm avè l, sa k gen? Ah bon, chita w chita sou li? Sa w gen la? Pa manyen m! Ban m di w Cassandra, ou konnen Jessica e madanm Sandy. E ou konnen sa te ye zanmi. Nou te jis ap pale. Non, ou pa konn sa. Epi ou menm Jessica, ban m bay nouvèl la ba. Ah, ou wè nan ki pwoblèm ou mete m kounya? Bagay sa fè tèt mwen cho. M tonbe nan zen. Men m p ap ka rete non, m prale wi. Bon, ale pale avè l pou m pa konnen. Asann, tann mwen. Pou mwen di w, sa w panse a e pa sa? Kisa w te vle m panse? Ti sè w li ye? Bon, se jis yon bagay m t ap pale avè w. Bann trèt.